pa bagay, nou te patnè, se vwayaje. Kounye a gen anpil moun ki pa t konn bagay ki te rele sal paspò a non. Ou konprann? Monchè cheri, apre sa m pral pale w de yon moun wi, men m poko ap pale w de moun sa cheri. Yo pa konn bagay sa yo patnè. Lè yo wè m ap byen mennen konsa, ou konprann? M ap byen mennen, ou konprann? Tout moun ap rele m bòs, bagay, atis. Pral bay blende! Mesye! Sa k ap fèt? Monchè, bon m di w la, bon m di w la, bon m di w la. Gade, gade, mesye bòs mwen ye, gade, kòman w ye? Sone, bon m gentan pale. Mesye bòs mwen ye, bon m voye l ale. Ou konprann sa m di w non, paske nou pa nan pale anpil. M pral esplike w sa k fèt la. Pral bay blende, pa m pa wè w nan bren an. Monchè, men sa k fèt la. Rete, rete, rete. Gen konbyen jou nou pa wè a? Ou konprann sa m di w la? Se yon kesyon de sal paspò k gen la. Monchè m mande pou ou, m pase nan kay la. M wè kòk la kou an di nan kay la, li di w vwayaje. Se gwo bagay kounya la. Kòman fanmi an ye menm? Monchè tout bagay anfòm. Gade atis pa m. Si w poko konn sal paspò m ap montre w. Ou poko konn sa k rele sal paspò? Kòman sal paspò a? Men ki moun ki ba w viza ameriken sa? Yo men sa k sal paspò a. Se vwayaje. Tout lòt ti peyi yo. Yon egzanp, Ajantin, Brezil, Panama, Sendomeng. Ou konprann sa m di w la? Depi w vwayaje tout bagay sa yo, w al anbasad la, epi y ap ba w viza a tout madanm ou, tout pitit ou. Agogo! Agogo! Enben, mwen menm, m gen pou m fè esperyans lan, men ou konnen, bagay yo pa tèlman bon. Non, pa gen pwoblèm. Gade, gade. Si bagay yo pa bon, sa w bezwen, rele m nan telefòn sèlman. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Respekte, wi. Manmzèl, m kontan wè w, wi. Epi mwen li prè konsa, sa, yon kolonbyèn. Bon. Epi apre sa, m ap ba w youn tou. Bon, monchè, bon, nou gen kòb, monchè, nou gen kòb. Pa gen pwoblèm. Kounya m mande pou ou, yo di w vwayaje. Enben se bagay serye. Manman m ap swiv la m wè w gen yon lòt frechè vre. Mezanmi, mezanmi, yon moun k ap jete fatra pou moun pitit, kote w jwenn vwayaj sa? Yo konsa bagay yo ye. Enben se lavi. Este huevón no entiende nada, habla hablando puro. Kòman? E pa ayisyèn li ye? On ti kolonbyèn li ye. Ah, m te la di gweyon. Gweyon! Oui, yo soy güeón, tú eres güeón, él es güeón también. Nou tout fout son gweyon. Respekte. Kounya w vwayaje, l ap mache avè w vre. Ap rele m gweyon. Li menm ak la krache gweyon ou menm. M pa konprann anyen. An jwèt konsa, mwen kwaze ansanm ake Balba Glande, li di la, li sal paspò li vwayaje. Bagay sa mandan reflechi, paske m ap gade moun yo la, moun yo anfre papa. M kwaze ansanm ake Sonson ankò, a yon ledi, kounya sa kolonbyèn l ap vire l di l sal paspò li vwayaje. Alò m gen 70 an daj, m ap pase mizè, m pral fout sal paspò m tou pou m ka vwayaje. Paske m ap gade moun yo la, moun yo vrèman fre. Konprann? Si se paspò m pou m sal, m ap frenk sal paspò m tou. M kwaze ak Ebal Baglande, li di l sal paspò l plizyè peyi l vwayaje. Ok? M kwaze ak Sonsonn, li di l sal paspò l li vwayaje. Mwen menm fò m vwayaje. Anvan m mouri fò m vwayaje. M sal on premye fèy, m ap fout sal tout fèy yo nèt. Bonswa. Bon, Oh, Pè Edouard. Oh, pitit fi, wi. Oh, sa w fè la? M pa pli mal. Oh. Kouman w ye? Pa mal. Sa w fè la? Se pa paspò w ap sal konsa? M ap sal paspò, wi. Oh, jan paspò fèt chè nan Chili. 300 dola yo fè paspò. Wi, m konn pri paspò, wi. M ap sal paspò, wi. Non, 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 non. Se pa konsa. E pa konsa. Tande byen. M kwaze ak Ebal Baglande, yon nèg ki te konn ap lave plat pou moun pou manje. Kounye a la, li vwayaje, li gen gwo kay, fanmi li Miami, tout peyi l Miami. Nan sal paspò, l vwayaje, l al anbasad, yo ba l viza. M kwaze ak Sonsonn ki te yon ratè k konn ap fè kòb sou moun nan vann fo tikè. Kounye a la, nan sal paspò, tout vwayaje. M gen 70 an daj, m ap redui nan lavi, m pa janm ka vwayaje. Donk, m rive nan yon dènye lè pou m vwayaje, m ap frenk sal paspò. M gentan sal sis fèy, m ap sal tout nèt. Non, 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 pè a, non, non, se pa konsa, se pa konsa, yo, se pa konsa. Se pa konsa, sa pa vle, sal paspò a, se pa konsa l rele. Ou vwayaje nan tout peyi. Kòman sa? Ou ale Ozetazini, ou ale Lafrans, ou ale Sendomeng, ou ale tout kote. Se pa sa k rele sal paspò a. Kòmsi pou m sal. Sal paspò m pou m ale Miami, pou m al Brezil, pou m al Giyàn, an Ajantin, tout kote. Se pa konsa, wè. Sal paspò a pa bon, e pa konsa. Wè, gad sa w fè, li fèt twò chè. Se 300 dola yo fè paspò. Non, se pa, ou mal tande. I di m konsa, ou konnen pa pale kreyòl. I di m se sal li sal paspò l ki fè l jwenn tikè. Ou konprann? Mwen menm m ap sal paspò m pou yo fenk ban m viza. Tout sal se sal, m ap fout sal tout fèy yo. Non, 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 se pa konsa, se pa konsa, m di w granmoun, non! Pè Edwa, kanpe, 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 se pa konsa, dja, se pa konsa. M di w se vwayaje pou vwayaje pou al nan tout peyi pou ka sal paspò a, se pa sa. Se pa sa, lè yo di w sal paspò, se pa sa. Paske paspò fèt twò chè nan Chili, se 300 dola sa fèt. 300 dola m te fè wi. Epi, m kite on sal. M kite on sal nenpòt sèt fèy ladan l. Non, non, se pa konsa, se pa konsa, non. Ah, kòmsi kounye a m pral Brezil, m pral Sendomeng, m pral ann Ajantin, m pral Panama, epi pou m ka vwayaje. Mèsi, pita, mwen. Ok, pa gen pwoblèm.